Mesdames et messieurs, bonjou, bonswa, kòman nou ye? Elfonel TV retounen avèk nou jodi a pou yon lòt videyo. E bagay la ekstrèmeman egzajere nan tèritwa nasyonal la. Nou pral wè kòman sa te ye dimanch 23 fevriye 2020. Donk anpil moun t ap di 2019, 2019 pa t anyen, il semblerait 2020 an ap pi mal nan tèritwa nasyonal la. Ann swiv kòman sa te ye. Anpil moun di sa ka vini kòm yon gè sivil, anpil moun ap pale nan sans sa a. Men an nou menm, an nou fè yon imajinasyon de sa n pral gade a pou n wè a ki sa li ka vini demen si Dye ve. Èske se yon gè sivil oubyen non? Ann swiv videyo ansanm. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou ke nou ka ba w plis enfòmasyon. Mèsi tout moun. Li retire tèt li, li retire tèt li. Kite l, kite l.